Hello guys, bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Sa pral depan de a ki lè w ap resevwa nou lakay ou. E nou jis pase jodi an e pou nou avize w ke nan jou k ap vini yo, n ap retounen sou chanèl la pou n al kontinye avèk chanèl la paske nou te fè yon ti kanpe e nou te gen anpil bagay nou t ap regle e sa te rann ke nou pa t gen ase de tan e pou nou te pale sou chanèl la. Nou jis pase pou nou avize w ke nan jou k ap vini yo la, nou pral rekòmanse. Nou pral rekòmanse, e sitou pou moun zanmi nou yo k ap viv Brezil. E nou gen anpil enfòmasyon nou pral pote pou ou. E zanmi nou yo k ap viv lòt kote, Ayiti, e Etazini. E zanmi k toujou swiv nou sou paj la. E nou gen anpil enfòmasyon nou pral pote pou ou. Nou gen anpil enfòmasyon nou pral pote pou ou. Nou jis pase pou nou avize w sa. Ok, Bondye beni w. Bòn joune, bòn sware, e bonswa, bòn aprèmidi. Sa pral depan de a ki lè ke ou te resevwa nou lakay ou. Merci beaucoup.